Mwen menm analiz pa m nan, pou m rete onèt, èske Muscadin vrèman ka dirije peyi Dayiti nan ane ki gen pou vini yo? E momentum nan, mwen pale avèk plizyè jounalis fwa dènyè, mwen di yo sa, momentum nan mande yon moun tankou Muscadin. Men, èske aprè bandi yo, donk aprè Muscadin fin retire bandi yo, èske li gen lòt, èske nou estime li gen lòt eleman pou li avanse avèk peyi a, èske li gen lòt estrateji pou li mennen bak peyi a? Donk, m pa pral bay yon moun tankou Wendy Phel rezon ki di yon tiyè sèlman pa ka fè li, pa ka sèl metòd pou li vote yon moun. Men sèl sa m vle sigjere pou Wendy Phel, pa bliye li menm kontèks l ap viv nan peyi Lafrans lan, se pa ladann nou ye an Ayiti. Yon moun ki ap viv Matisan, yon moun ki ap viv Mirbalè, li pa wè bagay yo menm jan avèk yon moun k ap viv Kanada, k ap viv Lèzetazini Damerik. Donk mwen panse jodi a, momentum nan mande Muscadin, men èske se pou prezidan? Nou pa ka di l. Men, nou bezwen yon moun tankou Muscadin, non sèlman ki ka ede peyi a sòti lan ensekirite a, men tou ki ka bay tout dyaspora yo garanti y ap ka vin viv, y ap ka retounen vin viv lakay yo. E Wendy Phel di, yon tiyè pa sifi pou l vote yon moun nan eleksyon, men fòk Wendy Phel konnen tou, ni Lèzetazini, ni le Canada, ni la France, tout pouvwa y ap egzèse dan le mond, se paske yo konn tiye. E se sa k fè w ap wè peyi ki gen zam nikleyè yo, yo fè yon ti gwoup, de fason aske pou lòt peyi pa ka genyen l, pou lè yo bezwen tiye, ni lè yo bezwen vole, ni lè yo bezwen piye, yo fè sa jan yo vle, lè yo vle. Kidonk, kapab tiye a menm nou ka di se yon pouvwa. Nou pa pale de kriminalite. Men si gen yon moun, pa egzanp, ki anpeche yon sosyete fonksyone, yo mete l nan prizon, li lage oubyen l sove kèlkonk, nou pa gen lòt chwa. Yon sèl moun pa sifi pou li anpeche 10 mil, 15 mil moun viv. Donk, ann di, nou ka pran prenons le cas sou prezidan Jovenel Moïse, ou gen yon ansanm de politisyen ki t ap mete la, simen laterè, ki t ap fè yon pakèt dezòd anndan peyi a. Ann di moun sa yo pa te la ankò. Peyi a te ka pi, peyi a te ka an bòn mach. Men, tiye a li menm, mwen ka di l konsa, s'il le faut, si gen posibilite, si ou anpeche moun fonksyone, ou anpeche moun viv, fòk ou mouri. Se yon bagay ki lojik, e grand pwisans yo yo menm yo fè sa. W ap gade lè enterè Lèzetazini menase an Libi, lè enterè Lafrans menase an Libi, kisa yo fè Kadafi? Lè enterè Lèzetazini menase Afganistan, kisa yo fè? Lè enterè Lèzetazini menase tout kote, se zam, se tiye ki nan premye plan yo, se tiye. Donk, dènyeman, Trump sòti, li di, si Nijerya pa pwoteje kretyen yo, l ap ateri lòt bò a. Se pa diskou l ap vin fè. Se pa dyalòg li pral fè. L ap ateri an fòs. Kidonk, mwen vle di Wendy Phel dabò, antanke entèlektyèl, moun ke mwen apresye, m konn tande tou. Kontèks an Frans, l ap viv an Frans lan, kontèks l ap viv Kanada a, se pa li menm, yon moun ki Matisan, yon moun ki Kwadèboukè, yon moun k ap viv Mirbalè ap viv. Sa vle di, se de kontèks nètman diferan. Aujourd'hui, le momentum a demandé Muscadin, e li lojik, men mwen menm, sa se momentum nan ki mande l. Yo bezwen yon moun k ap dirije ak men de fè. Se sa k fè mwen tande John Wesley Delva, misye ki di, nou bezwen yon moun k ap dirije avèk lasyans non men, avèk teknoloji nan yon men, nou bezwen yon lòt, yon moun tou ki ap dirije avèk fòs nan yon lòt men. Donk, mwen menm, pou mwen menm an swa, Muscadin e elimine bandi yo pa ta dwe sèl opsyon. Fòk nou onèt, nou an 2025, n ap pwone, nou nan yon tan modèn, elimine bandi yo pa sèlman opsyon, men nou ta ka di yon maryaj antre yon vizyonè, yon patriyòt avèk Muscadin, sa ap pote fri. Nenpòt vizyonè, nenpòt patriyòt, nenpòt lòt moun ki etidye e ki ka pote nouvote anndan peyi a, ki akonpanye ak Muscadin, l ap bon. Selon.